Mare yo! Mare yo! Nou p ap mache pou asasen yo. Nou p ap bay legen nan batay la. Batay la se pou pèp o. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare vòlè yo. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare vòlè yo pou mwen. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare vòlè yo pou mwen. Mare vòlè yo pou mwen. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare vòlè yo pou mwen. Li lè li tan pou n fini avèk rejim sa k ap souse pèp la prè de 200 zan. Se yo k peye taks, se yo k peye enpo, se yo k peye tout bagay. Jounen jodi a, lapolis la nan menm sitiyasyon avèk nou menm ki nan lari a la. Batay k ap fèt la la, se yon batay, se pa batay Moïse Jean Charles, se pa yon batay pou Martelly, men n ap fè yon batay pou le peyi, pou n sove jenès la k ap vini dèyè a. Paske peyi a pa bon. Jounen jodi a, gade imilyasyon n ap pran la nan peyi Chili. Gade imilyasyon la n ap pran nan peyi vwazen nou an la. 25 an de sa depi n ap okipe yo. Jounen jodi a, nou mande pèp ayisyen pou yo konprann batay k ap fèt anndan peyi a. Laprès ekri, televize e pale. Nou mande arestasyon Chito! Nou mande arestasyon Black paske yo gen yon kwadwon nèg ak zam nan meri a. Lapolis nasyonal byen konnen kou a, men yo te pare pou yo te asasine men lidè istorik la ki se Moïse Jean Charles. E nou mande ankite nan lapolis la pou n di lapolis la se sèvi e pwoteje l ye, li pa nan politik. Jounen jodi a, nenpòt bagay ki rive pitit nan politik la ankò, n ap lage l sou do lapolis. Wi Guerrier, nou gen yon dosye vyòl maten an ki konsène yon pastè e amezi non moun sa yo ki nan legliz ap site nan kesyon vyòl, donk sa pa ede enstitisyon legliz lan ki ta dwe odesi de tout skandal. Ebyen vyòl sa li vyòl sa a wi pastè pastè pwotestan donk nou pral gade toutalè avèk gwoup jounalis ki mennen ankèt lan alò vyòl sa li gen pou wè ak omwens 13 fiyèt ki te nan yon òfelina nan zòn Bon Repo nan komin Kwadèboukè daprè yon ankèt jounalis nan envestigasyon UJCOPS konfrè nou Joseph Guilaire Cedelva ap dirije. Se ta pastè Mérilus Pierre ki lotè zak vyòl sa yo akize a plizyè repriz ki ta abize fiyèt sa yo nan òfelina ki twouve l nan plèn nan. Pastè a kwè li la, li pran lafwit piske lapolis ap chèche l kou chen fou sou lòd pakè Pòtoprens. Pastè sa ki ta vyole. vyole tou manman ak 2 nan tant fiyèt sa yo li vyole. 2 nan fiyèt sa yo genyen ant 9 al 11 lane. E yo konfye bay jounalis anketè Ijikops yo, yo sibi plizyè lòt maltretans anba men pastè a yo konnen sou non Gran Papa. Nan mwa septanm 2015, nan septanm 2014, Marlène Durogène, alò se non anketè yo itilize la pou pwoteje manman an. Alò, yo di ke pastè a, alò li menm li eksplike pastè a, lè li menm li nan sitiyasyon pou l te remèt timoun yo nan òfelina, li t al jwenn pastè a, li eksplike pastè a pwoblèm ekonomik li ki blije li bay 3 timoun yo nan òfelina sa. Òfelina sa pote non The Goodness of God. Alò, se te byen ti fi sa ki gen 9 lane, ankèt lan bay pote non Rose, epi gen Max tou, 11 lane, epi Micheline, 11 lane. Manman Diogène eksplike, madan Diogène eksplike li te etone wè nan ki sitiyasyon deplorab timoun sa yo t ap viv nan òfelina lè l t al vizite yo. E kèk tan aprè, l te konfye yo, l te konfye pastè a timoun sa yo, men devan. Pastè Merilis k ap fè dega. Wi, devan konsta, devan konsta e maltretans, kondisyon timoun yo, li vin jwenn yo nan òfelina, li te mande pastè a pou remèt li timoun yo. Donk pastè a pa t janm vle, pastè a refize, men li te kontinye rete an kontak avèk pastè a. Ki laj, ki lèzanj yo? Yo genyen ant 9 an, 11 an, epi m kwè genyen yon lòt ki genyen, an, an, nou pral pale avèk Guy Delva, men sa k pral rive, se ke jan nou di li la, pastè a pral vyole ni manman an e yon lòt matant timoun yo. Donk Guy Delva avèk nou. Manman an e kadejak li fè sou yo? Sou manman an? Se nan otèl manman an di pastè a envite l, wè, l ale, epi de la etan, sa k te gen pou fèt la, li fèt. Pastè Mérilus Pierre? Wè, Mérilus Pierre. An nou mande Guy Delva plis detay. Guy, bonjou. Bonjour Bob C, bonjour Pierre Renel, bonjour Guerrier. Donk, efektivman, se yon sitiyasyon ki trè grav e ki montre ke enpinite a, anpil moun ap benefisye l paske gen yon seri de ka ki katastwofik, ki vrèman trajik e sosyete a pa vrèman chita sou li. E efektivman, genyen yon ka nan Bon Repo avèk òfelina The Goodness of God. Sa se yon dosye ke n ap ankete sou li kèk jou. Alò, men se Dimitri Jacobs, yon jounalis ki Guy, kominikasyon pa bon non la. Alo? Wi, wi. Ok. Evite bouje byen. Bon, m ap pale jan pi fò. Donk, efektivman, jan nou di la, se yon gwoup de jounalis ki ap fè ankèt yo, kòm nou konnen li, nan UJCOPS, ki ede mete rapò sa deyò, nan sans ke gen yon pastè ki gen yon òfelina nan Bon Repo, ki rele The Goodness of God, ou ta kapab tradui La Bonté de Dieu, se konsa òfelina rele. E pastè sa, dizon an 2014, an septanm 2014, genyen yon dam ki gen 40 an, lè sa a, e li gen bon difikilte ekonomik, donk pastè a, li al kot pastè a, li di l, li esplike l pwoblèm li, epi li dakò ak pastè a pou renmèt li 3 timoun. Alò nan 3 timoun nan genyen pitit li, yon pitit fi l ki gen 9 an, li genyen yon nyès li gen 11 an, epi li gen yon pitit gason l tou ki genyen 8 an. Donk timoun sa yo nan òfelina, gen yon bann lòt timoun. Byen antandi, ka pa l la li menm, se li menm ki vrèman fè konnen ki pwoblèm k ap pase anndan. Alò, depi lè l bay timoun yo an septanm 2014, li pa janm ka rewè timoun yo. Imajine w, l ap monte desann, pastè a toujou di l non, e li pa ka wè timoun yo, timoun yo anfòm, etsetera, etsetera. Li pa janm ka wè timoun yo. Se jis an me 2016 ke l rive wè timoun yo. Li bay li depi an 4 septanm 2014, wi. Donk se jis an me 2016 ke li resi jwenn yon manèv pou l wè timoun yo. Epi lè l wè yo, gen youn nan timoun yo ki ba l yon ti nòt ki esplike men sa y ap pase anndan an. Kote pastè a ap vyole yo, kote pastè a, bon, yo bay de deklarasyon nan rapò a, n ap wè sa, ke timoun yo ap esplike an kreyòl kisa pastè a fè, kijan l fè yo, sa l fè yo a, etsetera. Gen de detay m pa bezwen ba w la, al nan rapò a, w ap wè l. Donk, e lè madanm nan menm t ap mache monte desann, gon moman k rive, pastè a di l pou l pa ba l timoun yo, wi. Lè l gade l wè madanm nan ap ensiste, ap ensiste, li di a, machè, ou konnen m renmen w. Epi, tout sa madanm nan k ap esplike l. Li di madanm nan l renmen l. Epi menm kote l di madanm nan l renmen l lan, li bo l sou bouch. San konsantman madanm nan. E ke nou rele madam Diogène paske gen de bagay m pa vle di pou paske si w bay vrè non moun nan, lè sa a, e moun nan ka anbarase pou l ap mache nan yon vil pou yo tande men ki sa k pase, men ki sa l te oblije al fè, w konprann? E donk kounye a la nou rele madam Diogène. Donk madanm nan li menm kounye a la, pastè a ba l randevou e li pastè a mennen l nan otèl yon dezyèm fwa ankò, lè m di w mennen l nan otèl la se pa vizite al vizite. Donk ou konprann mwen byen. Donk pastè a ba l yon dezyèm randevou, pastè a di l monchè gen yon ti kòb l ap ba li, li pran l ale avè l ankò, li al nan yon lòt otèl, nan dezyèm otèl la se premye a te nan zòn Chada, lòt la nan zòn Kanaran 1, mennen l nan otèl, epi kounye a fè bagay avè l etsetera. E tout sa madanm nan menm panse ke bon, lè l antann li avèk misye konsa, misye ap ba l timoun yo. Misye pa janm vle bay timoun yo. Donk finalman, madanm nan menm deside l al pote plent e timoun yo tou gen de temwayaj ke yo fè de tout sa k ap pase yo. Donk kounye a la, lapolis mete manda dèyè misye depi an jen 2016, gen yon manda dèyè misye. Tande, tande non Guy. Lè dezyèm kout tèt nan otèl lan, premye an, sa vin rann mwen kont, se te yon dyalòg ki t al fèt yon kote. Dezyèm kout tèt lan, ou sa w vle fè n kwè la a, yo antre nan yon relasyon konsanti, piske w di madanm nan di pwobableman si l fè sa, aprè l ka ba l timoun yo, pa t gen fòs. Se yon relasyon konsanti. Wi, pou madanm nan pa t gen fòs. Pou timoun yo, timoun yo esplike yo menm, gen lè, lè y ap fè sa, yo pa vle fè l, li bat yo, gen li bay souflèt pandan y ap eseye kriye, li di yo non pa kriye, pa fè bri. E genyen timoun ki esplike, pa egzanp, timoun 9 an k ap di w, bon, lè premye fwa li te fè bagay la avè yo, avè l, gen san ki sòti, timoun ap esplike, li pran ti koulout li, li mete l nan bouch mwen, nan chouchoun mwen. Kòmsi se de timoun k ap esplike w kisa y ap sibi regilyèman. Se pa pou di w yon jou, kòmsi sa pase yon jou. Se yon bagay k ap fèt regilyèman e gen sètifika medikal ki bay sou sa, ki montre efektivman dega ki fèt nan vajen timoun sa yo, ok, e genyen ti gason tou k ap esplike w jan misye bat yo lè yo tonbe sou misye k ap fè bagay sa avèk timoun yo e ki teworize timoun yo pou di yo pa janm pale de sa, e donk se yon bagay ki ekstrèmman grav, m ap pale de timoun de 11 an, timoun de 9 an, ok, e timoun yo menm ant yo menm lè yo nan òfelina youn ap di lòt men sa pastè a fè epi e gade yo gade yo wè konbyen ke ki ap viktim paske yo tout pa toujou konnen se lè youn ap esplike lòt men sa l fè epi lòt la di wi li fè m sa tou lòt la ap di wi etsetera epi se konsa epi w ap gade. Èske nou menm gwoup jounalis ki fè ankèt sa a Guy ou konnen gen anpil prekosyon ke n ap pran vi anplè yon jounal tankou Premyè Okazyon bon se bagay ki ap glase san anpil manman ak papa pitit k ap tande la maten an èske nou gen chans ale nan Goodness of God?